Bonjou, bonjou tout moun, kòman nou ye? Sa pral depan nan lè n ap gade videyo sa. Si n ap gade videyo sa maten, m ap pwofite di nou bonjou, e si nou ap gade l apremidi, m ap pwofite di nou bonswa. Mezanmi, pou semèn sa, m pa lage videyo. Gon ti pwoblèm ki prezante ki fè m pa lage videyo. E m ap lage videyo nan semèn sa. Bon, jodi vandredi. Pita, m ap lage yon ti videyo pou nou tou piti. Men, si m pa gentan lage l la, jodi vandredi a, pati, si m pa gentan lage l nan bò 8 è di swa, pati demen maten, m ap lage l pou nou. Dakò? Sa fè m pa lage videyo, se yon pwoblèm ki prezante, ki fè m pa lage videyo. Bon. M konnen gen moun k ap pale, k ap di wi, yo wè m ap fè makak, bagay sa yo. Bon. Ayisyen an, lè l wè w ap fè yon bagay, ke l toujou ap vin detounen w, li toujou vle detwi w e nan sa w ap fè a. Bon. M konnen sa m ap fè a, se pa yon bagay. Pou mwen menm, li enpòtan. Men pou moun k ap pale a, li pa enpòtan pou li, paske moun nan bouch li, se bouch pa l ye, l ka di sa l vle avè l, e l ka fè sa l vle. M pa gen anyen pou m di. Men senpman, ke sa m ap fè a e m ap kontinye fè l, se pa zam m al kenbe, se yon bagay m ap fè nan sosyete a, e se yon bagay ki trè ekstraòdinè, lè w mete ri nan vizaj yon moun. Se yon bagay ki bon anpil. Bon, m ap di nou sa tou. Mezanmi, jodi a la, li ban m, jodi a fè m 3 fwa depi m ap mache anbasadè, anbasad ayisyen. Mwen ap mache anbasad la, mwen vle kouche yon kat elektoral. Mezanmi, m al yon premye fwa. M pa ka pase, tèlman gen moun. M al yon dezyèm fwa ankò. Mwen pa ka pase ankò, tèlman gen moun. Men jodi vandredi a, m tounen anbasad la ankò. Mwen pa ka pase pi rèd, tèlman gen moun anbasad sa. M ap moutre nou yon ti bout videyo tou piti kote m t ap filme lòt bò a. Men sa k fè m pa pran l twò long, ou konn Ayisyen kòman Ayisyen ye. Ayisyen e bèt ki fewòs. Paske gen yon nèg k ap filme, gen yon lòt ki soti nan mitan moun yo, vini pou l kraze telefòn nèg la. Paske mwen, m pa t vle pou nèg sa a, pou moun ta al ban m kou anbasad la. E sa k fè m te jis pa t pran videyo a twò long, mwen te pran ti videyo a trè kout, paske m pa t vle pou nèg la te tire kou sou mwen. Bon, m ap moutre nou ti bout videyo ke m te filme a, kòman anbasad la te ye. Ann gad ti bout videyo sa. Ok. Ok. Se konsa, se jan nou t ap gade ti bout videyo a. Mezanmi, n ap wè m parèt yon ti jan nwa nan videyo a, se kamera k pa si tèlman, a di kote m ye anndan, pa si tèlman mwen bay fenèt la do m. Gon limyè k limen anlè a, li pa si tèlman bagay ki fè m parèt nwa konsa. Men m pa yon moun ki nwa non, ni m pa yon moun ki wouj tou. Se jan nou t ap gade l la. M fè 3 fwa anbasad la, m pa janm ka pase. Bon, jiskaske dja m bay vag, paske yo di yo pral fèmen. Anbasad sa a, pou w al kouche kat elektoral ou, men kòman pou w pase. Premyeman, fò w al avèk yon timoun. Pou w al avèk yon timoun. Dezyèm bagay ankò, antank mwen anbasad la, epi m wè yon nèg, m ap pale avè l, m ap mande l esplikasyon, kòman pou m ta fè pou m pase. Li di m konsa, pou m al nan pòt la, m a pran yon nimewo telefòn, pou m pran nimewo telefòn nan, kounye a pou m vin lakay mwen, pou m rele. pou m rele, lè m rele epi moun yo ap pale avè m, epi y ap di m wi, men kilè pou m vini, pou m retounen anbasad la. Men kilè pou m vini. Bon. W ap pran nimewo telefòn nan, w ap rele, epi y ap di w men tèl jou pou w vini, epi depi w vini, w ap pase. Men si e pa konsa, w annik leve w al anbasad la, on bal p ap pati. Tèlman gen moun anbasad sa. Mezanmi. On moun, si w pa t gentan fè kat elektoral sa, ou gen pou desann Ayiti pou al fè kat elektoral la. Osinon, ou p ap ka fè l, li pa fasil. Si w vle fè l, fò w asèpte pran bourad. Si w pa vle pou yon moun joure manman w, e Ayiti pou w oblije desann pou al fè kat elektoral sa anba Ayiti. Men se pou di w anbasad Repiblik Dominiken an, se moun ki gen kran. Bon, si e nan lè yo te konn fè l pou kòb la, nan lè yo te konn fè l pou lajan an, oke, lè w te konn ale, bon, menm pou lajan, pou fè l, tèlman gen moun, li pa t fasil pou te jwenn chans pa w pou te fè l. Pou lajan, wi, bay raketè, wi, ou pa ka fè l. Al pa san lajan. Bon, pou moman kounye a la, yo pa fè l pou lajan, m pa konnen. Si e kouri yo kouri nan mouda yo. Oubyen si e pa kouri yo kouri dèyè yo, dja yo oblije met sa atè. Depi w wè yo met sa atè, konnen se kouri yo kouri dèyè yo. Mezanmi, ou menm ki pral anbasad la, ou ta renmen al fè kat elektoral ou. Premye sa pou fè, fò gen nimewo telefòn moun sa yo. E dezyèmman, si w prale, mache avèk yon timoun. Kit ou te gason, kit ou te fi. Mache yon timoun, apre sa, dja, w ap pase trè rapid. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade ti bout videyo sa a, e k ap pataje l, k ap kite yon kòmantè pou mwen, k ap ban m yon grenn like, e kite yon grenn abòne pou mwen. E mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo ankò.